chèn nan. Jodi a m ap pote yon videyo pou nou kote m pral pale nou de fim m renmen. Premye fim m ap mete sou lis lan rele Le Parrain. An anglè se The Godfather. Sa k fè m renmen fim sa, istwa a se yon istwa bagay mafya ke li ye, mafya Itali. Rezon ki fè m renmen fim nan, e pa plis pou aksyon, kote y ap mache tire moun, tiye moun, tout bagay. Non, e pa sa k fè m renmen fim nan. Se jan aktè prensipal lan, ki se paren an li menm, ki se mèt chèf katèl lan, se jan li jwe wòl lan ke m vrèman renmen, epi li gon seri de repons ke l ap bay moun yo ke m renmen tou. Men se yon fim ki vrèman enteresan, yo fè plizyè, m kwè gen 1 a 3, m panse. Aprè, lè paren an gen pou mouri, se pitit li yo ki gen, youn nan pitit li yo ki pral pran responsabilite katèl lan. Men se yon fim enteresan pou moun k ap chèche fim aksyon pou yo gade, bagay ki pa mal. Fim sa pa mal ditou. Dezyèm fim ke m gade, ke m renmen anpil, rele The Notebook. An fransè se N'oublie jamais. Se yon trè bèl fim, men se yon fim womantik. Moun ki pa renmen fim womantik yo, m konnen ke nou p ap renmen fim sa fòseman. Men The Notebook, sa m renmen nan The Notebook, se istwa ke yo montre w, se 2 jèn, yo pa t soti nan menm klas sosyal alepòk, epi lè fini, ti nèg lan te vin renmen ti dam nan, aprè sa, yo vin fè vi yo, yo vin gen anpil obstak, paran yo pa t vle ti nèg lan pou ti fi an, paske li pa t soti nan menm klas sosyal avè l tout bagay, malgre tout sa, yo vin renmen, yo vin rete ansanm, Epi jan yo filme fim nan se ke y ap montre w ke mesye an vin rakonte istwa a nan lopital lan, lè ti dam nan vin soufri Alzheimer. Anfèt, lè li granmoun, li vyeyi, li vin granmoun, li soufri Alzheimer, li bliye tout istwa sa yo, epi se kòmsi m ta di w, mari an vin rakonte istwa a pou li, epi yo toulede, m kwè yo mouri, oubyen li, m pa konn si se dòmi li dòmi nan fon, oubyen li mouri akote ti dam nan lè li fin rakonte istwa. Men se yon istwa ki trè pwofon, ki trè bèl tou. Mwen lè m te gad fim sa, m p ap kache di nou m te kriye paske m te vrèman renmen istwa a. Se yon bagay ki vrèman pwofon. On lòt fim ke m pa te rayi ditou, ke mwen gade, se fim sa rele Nos étoiles contraires. Li baze sou yon liv ke yo rele, an anglè se The Fault in Our Stars. Bon, padone anglè, anglè pa fin twò bon pou mwen. Se sa, Nos étoiles contraires se yon trè bèl fim. Se istwa Hazel avèk Augustus. Yo tou lè de, yo malad, epi lè fini, yo vin rankontre lòt, yo vin renmen, tout bagay. Epi ti, yo te vle rankontre, m kwè se ti fi an ki te vle rankontre ekriven prefere li. Men lè li vin rankontre ekriven prefere li, li wè se pa t moun ke li te vle an, kòmsi mesye an te gen yon lòt atitid, e pa menm sa li dekri nan liv yo, se pa konsa li ye kòmsi nan reyalite. Men se pa yon move fim, sof ke se yon fim ki yon jan tris, paske alafen, ti nèg lan, m kwè se ti nèg lan ki gen pou mouri, menm si yo te panse ti fi an ki t ap mouri, kòmsi, si w sansib, l ap touche w kanmenm. Aprè Nos étoiles contraires, nan menm lòd fim sa yo, se prèske menm tip fim nan, yo rele fim sa Avant toi, oubyen Me Before You. Epi se istwa yon mesye ki vin andikape. Ti dam ki jwe nan Game of Thrones nan, li jwe wòl Khaleesi nan Game of Thrones, men nan fim sa se li ki te jwe wòl prensipal lan tou. Epi lè fini li vin al kay ti nèg lan ki andikape an pou li kapab, kòmsi m ta di w ret lakay li pou li pran swen l. Epi lè fini ti nèg lan te gen yon vrèman move atitid avè l, malgre ke li te toujou mechan avèk ti fi an, toujou ap trete l mal, e ti dam nan se travay li li t ap fè, li vin kanmenm renmen ti dam nan nan fim nan, epi aprè sa yo vin vwayaje, ou kwè yo te vin vwayaje wi, se sa, li vin kanmenm renmen ti dam nan, men malerezman nan fen fim nan li vin mouri, epi li te kite yon lèt pou ti dam nan avèk yon pakèt kòb, ti dam nan tou vin rich, paske sa m renmen nan 2 fim sa yo, Nos étoiles contraires avèk Me Before You oubyen Avant Toi, se paske yo montre w ke kèlkeswa difikilte ke w ap pase, eprèv tou, yo montre w ke depi w gen detèminasyon, si w kapab swiv yon seri de rèv ki plizoumwen ou wè w kapab swiv yo, swiv yo kanmenm. E sa m renmen. Aprè sa, yon lòt fim ke m gade ke m pa rayi, men ke m vrèman renmen, yo rele fim sa La poursuite du bonheur, se yon fim se Will Smith ki jwe l avèk pitit li Jaden. Will Smith te nan gwo pwoblèm, li t ap vann yon seri de pwodui bagay famasi, li te vrèman, vrèman pa t gen lajan ditou, bagay yo pa t bon pou misye ditou, ditou, epi li te gen pitit li, pitit gason li, li t ap soufri, li te nan mizè. Malgre ke li t ap pase yon pakèt mizè, li te toujou gen pitit li, ou konnen, gen de lè ou konn ap pase mizè, men paske ou gen yon pitit ou oblije ret fò pou li, li pa te janm dekouraje. Li eseye, li eseye, jiskaske alafen, li vin gen kòb vrèman, li vin rich, bagay yo vin mache pou li. Men leson ke w. ou kapab kenbe nan fim sa, se pa dekouraje, menm si gen de bagay k ap rive w vrèman, ki ta fè w kite tout bagay tonbe, jete tout bagay, se li menm li te toujou kontinye, epi li jwe wòl lan byen tou. Bon, Will Smith an jeneral se yon bon aktè, nenpòt ki fim Will Smith jwe, l ap jwe wòl lan byen. M poko janm wè yon fim li menm ke m gade ki desevwa m an jeneral non. Will Smith se yon bon aktè epi li te gen pitit li tou ki jwe, Jaden, ki te tou piti, tou bèl, men kounye a ki vin grandi. Epi se sa, m te renmen fim sa. Yon lòt fim ki pa t mal tou, yo rele fim nan Slumdog Millionaire. Se yon fim endyen, kote ti nèg lan t al patisipe nan yon emisyon. Se yon emisyon kote y ap poze w kesyon. Anfèt, si w gen bon repons lan, ou kapab vin milyonè. Epi li te deside al pase nan emisyon sa pou li, pa plis pou li vin milyonè non, men se pou li te jwenn yon ti dam ke li te renmen lè li te pi jèn. Li pase nan emisyon an. Epi lè li fin pase nan emisyon an, li jwenn tout repons yo paske misye te entèlijan, men yo vin panse, pa gen anpil moun ki janm rive nan pwen kote misye rive nan jwèt lan. Yo vin panse ke misye triche, epi lè fini yo vin tòtire nèg lan, bat li etc pou fè l avwe ke li te triche. Malgre ke li pa t triche, misye pase yon pakèt mizè, men tout bagay se kòmsi se pou li te vin jwenn ti dam nan ke li te renmen. Fim sa pa mal, gen anpil aksyon tou ladan l, sof pati kote y ap tòtire ti nèg lan ke m pa renmen, men kanmenm ou wè, kòman m ta di sa, se yon fim kote li pran risk lan kanmenm. Kòmsi, tan pou l pèdi, tan pou l genyen, li pran risk lan, menm si yo bat li, yo fè l tout bagay, li pa abandone, epi li te fini pa jwenn ti dam nan, epi yo fete lè yo toulede jwenn lòt. Aprè yon lòt fim ke m konnen yon bann moun bouke avè l, men ki s on klasik kanmenm, se Titanic. Sa k fè m renmen Titanic, se pou istwa a kanmenm, Jack te pòv, li reyisi al sou bato an, renmen avèk yon fi ki rich, tout bagay. E se yon istwa ki trè trè pwofon, epi sa k mete sou istwa, se ke se yon istwa ki vrè, men Titanic, istwa lanmou Jack avèk Rose lan te tèlman pwofon, sitou lè yo toulede te nan lanmè an, epi Jack frèt tout bagay. Antouka, fim nan te vrèman pwofon, se yon klasik li ye, epi ke m vrèman renmen tou. Se yon fim ki reyisi fè de moun kriye. Premye fwa m gad fim sa, m te kriye, e m te piti, kòm m te gen 7, 8 an. Sa vle di ke se yon fim ki vrèman bèl. Men, m kwè m gad Titanic petèt 1, 2, 3, 4 fwa, men aprè sa m vin bouke tou, m pa ka gad yon bagay plis. Gen yon pakèt moun tou ki gade l yon pakèt fwa. Yon lòt fim ke m renmen se Last Holiday avèk Queen Latifah. Se ke yo te dyagnostike Queen Latifah avèk yon maladi, yo te pa t ba l anpil tan pou l viv, epi li te vle kòmsi viv dènye rèv li, li vin genyen yon vwayaj kote l al nan yon peyi an Ewòp kote k fè frèt anpil, epi la gen anpil komedi, anpil bagay k ap pase, etsetera. Mennaj li vin jwenn li alafen, aprè sa yo vin wè ke li pa t malad, se te yon move dyagnostik. Donk, tout est bien qui finit bien, si m kapab fè konklizyon an sou sa, se sa m te renmen nan fim nan, se ke te gen anpil komedi, epi fim Queen Latifah yo, tankou Taxi, fim sa tou alepòk, yo pa janm mal, byen ke kounye a m pa vrèman wè Queen Latifah nan fim ankò. Dènye fim li fè ke m te gade rele Girls Trip, li pa t mal, men se yon dam ki jwe fim li yo byen, epi gen anpil komedi tou nan fim li yo. Donk se lis sa ke m pote pou nou jodi a, kote m t ap pataje avèk nou yon seri de fim, nenpòt ki epòk, ke mwen renmen. Kounye a m ap di w mèsi paske w te gade videyo an. Aprè sa, menm jan tout tan, m ap envite w mete nan kòmantè ou menm kiyès nan fim nan lis yo ke w gad deja epi si w te renmen l, epi pou nou pataje avè m. M ap envite w abone a chèn nan, abone, epi lè fini pou w kapab gade pi bèl videyo sou Ayiti, sou fim ke m gade, sou bote tou, pou divètisman. Epi anpil lanmou pou ou, pou m fini, m ap di w bye!